la, m jwenn, m wè si m al pi ba la, m pa jwenn avè l. M ap tann li la toujou, paske li la pou l pase, m ap tann li la. Fò m tann li la. Men tifi sa m al kote la, li pase kay zanmi l yo, fè m rete ap tann li depi dat sa menm. M ap wè m ap kase dyòl li kanmenm. M ap gen pwoblèm avè l kanmenm. M ap gen pwoblèm avè l. Freo. Freo, sa gen ou fache konsa? Freo. Ou ka di m dat ou mete m kanpe depi anlè m ap tann ou. M oblije desann vin la paske m konnen la pou pase. Kote w te ye konsa la menm? Freo, se pa fòt mwen ki fè m fè w pran reta, men te gen yon ti kontrariyete. Kontrariyete? Wi. E ki kontrariyete w ap pale? Pa dat ou vire la nou fè m ret ap tann ou non menn. Men freo, se pa fòt mwen m di w te gen yon kontrariyete. Fè atansyon avè m. Ou konnen sèl sè m nan m rete la, fè atansyon avè m. M pa ta vle pèdi w, m pa ta vle anyen pase w, fè atansyon. M pa timoun piti ankò. M konnen w pa timoun piti men fò w fè atansyon tande. M pale w konn kiyès mwen ye deja. Oh oh. Pa fè m bagay konsa freo. M di w m te gen yon kontrariyete, fò w oblije. A kesyon pa fè m bagay m di w pridan, fè atansyon avè m, ann ale lakay mwen manman. Oh oh. M pa konprann. Ann ale mache, ann ale, mache, ann ale. M pa yon timoun piti. Mache, ann ale, mache, ann ale. Kòman w ap fache sè m ban m di w. Ou pa bezwen fache, ou konnen sè m wi, m renmen w sèl ti grenn sè a m rete. Nou gentan pèdi manman nou, nou pèdi papa nou. M pa ta vle pèdi w. Hein, ou pa ka pati ou fè tout tan sa depi maten m pa konn kote w ale, ou konnen m oblije ap panse avè w, m pa konn kisa w regle. Pa fache avèk frè w, mwen renmen frè w. M pa fache avè w freo, men m ase gran, si m mande w sa w gen, ou pa gen pou w ap monte sou mwen, sa yo fè m fache. Enben ok, ok pa gen pwoblèm sè m, gade, ou mèt al lakay la, m bliye yon bagay la m ap vini, m pral regle yon bagay la m ap vini ok. Enben ok sè m, ale, ale, ale. Pa ret nan lari non, e pa nan pale avèk ti gason, avèk ti malere sa yo mwen k ap pase, k ap mache nan lari a. Enben ale, n ap wè talè. Sa w di a e pa manti non men pwoblèm sa yo menn lè n ap andire pwoblèm sa yo e de men anlè pou n ta mache pou n ta bay kote yo la. Si w wè menm pyebwa yo ap louwe Bondye pa nou menm Bondye t ap pase avè nou menm mizè a di wi. Waw e mwen menm èske m pa konn kisa pou m ta ofri Bondye ankò èske se kè m pou m ofri Bondye oswa se disip loure m ap mache loure Bondye fè Bondye lwanj tout kote m pase pou Bondye ta konprann paske n ap manje nan fatra m pa wè anyen ankò pou n fè e pou Bondye ta retire nou nan mizè nou ye a waw. Ebyen men sèl solisyon an m konn Bondye p ap bliye nou m konn Bondye p ap bliye nou ebyen ke n ap rete pèsevere n ap rete Kwè nan zanmi, kwè nan zanmi nou tou lè de gen youn pou lòt la. Ya, n ap gade konsa lavi a. Nou vle pou nou rete soude paske nou konnen Bondye, Bondye a, n ap rive kanmenm nan lavi sa menm. M espere sa. Menm si w wè n ap pase mizè papa, n ap rive. Dèfwa lè m rete menm, m santi menm fèy m ta manje, m santi m ta tounen kabrit menm. Menm mwen menm tou pafwa m swaf dlo se nan rès dlo moun lage atè m ap chache pou m bwè. Sa di. Dèfwa bon bagay la pi mal. M konn bezwen, m konn bezwen remoute. Sa vle di, m tèlman pa manje menm remoute m pa ka remoute. Pou m ta tankou fè yon repase, m pa ka jwenn anyen. Ka grav, ka grav. Men pandansetan, men yon dam ap vini, n ap wè. N ap wè sa n ap pot pou nou. Manmi, manmi. Kòman kò a ye la? Mwen trè byen gras a Dye. Wi, ou pa gen anyen pou w ta ba nou menm? Mesye m pa gen anyen non pou m ba nou. Pandansetan, e pa nou menm m te rankontre avè nou tou dènyèman? Wi, se nou menm wi. Ebyen sa n ap fè la mesye, nou pa gen fanmi? Non, nou pa gen fanmi non, se sèl Bondye nan syèl la ki fanmi nou. Apre sa, nou pa gen pèseswa moun ankò. Sèlman, si nou t ap mande w yon ti bout la pou nou te ka achte yon ti bon pou nou manje, ou pa ka fè n gade ti silvouplè? Mesye, se domaj. M pa gen. Menm 5 goud? Nada. Ou menm, genlè pa janm gen anyen menm, madanm. Ebyen, pito ale. Paske ou sou de vwayaj, ou pa janm ba nou anyen. Men mesye, m pa konn si m t ap rankontre avèk nou ankò la. Mwen te di nou yon dènye fwa. Ebyen, m pa t konnen si m t ap rankontre avè nou. M te di nou, ebyen, se te yon plezi. Ebyen, oke. Ebyen, oke, se te yon plezi. M espere jwenn nou ankò. Dakò. M espere ou ba nou yon dènye fwa. Ann ale non. Nou prale kanmenm. Grangou ap fini avè nou monchè. Jezi di yon mo non papa. fè la? Wi. M ka ede w? Kòman w ye cheri? M anfòm. Anfòm? Wi. Èske w konnen ou m t ap tann la cheri? Kòman w fè t ap tann mwen? Bon, sa fè lontan m ap pale avè w, ou pa janm kapab reponn mwen. Poukisa w fè sa? Sa fè lontan w ap pale avè m? Sa w t ap di m de sa? Men ou pa konnen. Sa w di m yo pa enterese m. Ou pa konnen depi lontan mwen renmen w Saline. Ou renmen m? Èske se sa m pa renmen w? Poukisa w pa renmen m? Di m poukisa w pa renmen m cheri. M ka pa renmen w. Ou pa nan stil mwen. Ah, ben kisa w vle m fè pou m nan stil ou cheri? Paske m vrèman renmen w. Mesye m pa renmen w, ok? Poukisa w pa renmen m? Mwen bo ti gason, m gen kòb, m pa mache a pye. Ben ban m rezon cheri. Ou panse se kòb ou a k pral fè m renmen w? Non, se bo ti gason nan k pral fè m renmen w? Totalman m pa di se kòb nan. Ou te ka bèl kon bèl epi m pa gen santiman pou ou wi. Ah bon, sa ka rive, men cheri fòk ou konprann mwen. Dayè, kòm m te di w sa, m pa lèd gason, m gen mwayen. M panse nou kapab renmen cheri. Mwayen w lan se pa li k enterese m, ok? Sa k enterese w cheri? Sa k enterese m se renmen yon moun, moun nan renmen m. Dayè m pa renmen w. Ou pa renmen m, men mwen renmen w. Èske ou pral dakò mwen soufri sou konsyans ou cheri? Ki mele m? Non, ou pa ka di ki mele w cheri. Fòk ou oblije konprann mwen cheri. Paske m tèlman renmen w, finalman m pa konn sa m fè. E nan kisa m pral konprann ou an? Konprann mwen nan tout reyalite, nan tout sa m ap di w cheri. Ou pa tande kreyòl m di w m pa renmen w. Fò aprann tande, oh oh. On mal yo fò pou renmen moun ki pa renmen w. Mesye ban m pase m ale tande. Si fanm nan vin jwenn mwen la, se pa ti koze k ap gen la non. Ou konnen w pa konn mesye sa. Cheri, poko ale cheri. Ann fè ti pale toujou. Oh oh, sa ou gen pou di m ankò? Sa pou m te di w yo, m di w yo mesye. Ok, fanm nan se yon moun ki deja pès deja, m pa vle vin pale anpil epi m pa nan bezwen m nan. Sa m fè pou fè w la cheri? Se ou m renmen cheri. Kòman sa pou fè pou li a? Men se pa yon pa sou mwen, ok? Sa bebe? Kisa ankò? Vini cheri, nou pale cheri. Fanm nan genlè pa vle avè m vre mesye. Dekouraje m dayè wi. Rès monnen an, kòm kòb la te 500, 500 pèso, m ap ba w 350, m ap ba w 300, non, m ap ba w 200, m ap pran 300. Kòm se frè nou ye, m ap ba w 300, non, m ap pran 300, m ap ba w 200. Sa w di? Sa w anvi di menm? Gade, gaz ap touye w. Zanmi, ou gen pou mouri byento wi. M gen pou m ap mache nan lari a pou kò m. Sa k pase la, frè? Sa k pase la? Kite l la. Monchè, apa depi talè ou pa janm ban m bonbon an men. Oh oh. Talè monchè, talè monchè. Ou gentan prèske fin. Non. E frè nou ye monchè, ou pa ka manje tout. A on vèb? A monchè. A frè sa. W ap bon sou ti dam nan wi menn. Non, m ka bon se vre men si se li k renmen m ok. Men m pa pral di l anyen paske jan m sal la gade. Gade eta m gade. Èske konsa la m ka di m ap renmen on moun? Non, depi ou konn depi se lavi papa. Lavi. Li mennen w nenpòt kote. Sa w di a. Ou pa konnen men. Sa w di a se reyalite. Sa w di a se reyalite. M wè yon pakèt gwo nèg la, gwo ponyèt, bagay sa yo, lòt nèg ki pran pòz yo, yo se bagay, yo dèyè ti dam. Nou pa t wè yo t ap anpil t ap pale avè yo dènyeman? Nèg sa yo, lè yo jwenn mwen nan lari yo k ap choute m, pase fò m fè respè m, pase fanm nan pa merite m. Fò w wè fanm nan pa merite m. Pi fò monchè, nèg sa yo choute w tankou patnè gwo ponyèt la. M wè avèk yon lòt patnè sou moto, patnè ki te ba nou kòb la menm. Èske misye nan fanm nan tou? Oh, nèg sa yo dèyè fanm nan monchè. Men, ou konn sa, se lè m di w Bondye pi fò a. Ou konn sa k pase? E frè fanm nan, se e moun ki gen lajan l. E sa fè m di w p ap janm bon, frè m. Ou p ap janm bon non papa. Ou gen pou w fèt kare ap manje mizè atè a la. W ap mache tankou koulèv. Sèl Bondye, si l gen, si l renmen m ok m ap bon. Men si l pa renmen m. Ah bon antouka nap gade pou wè men m konnen avèk Bondye nou fè wondèl se sa nap gade pou nou wè papa avèk ti dam sa menm yon bèl timoun. Yon lèd konsa ou pa konn pale fransè. Ou di yon bagay yon mo ki la k fèm mal wi papa. Non e frè nou ye nou pa ka nan diskisyon e si ou di yon mo fransè i bon. Ou menm jan map gade w la menm ou gen espwa fi a gen renmen w malgre jan w ye a. Bondye bliye l te bliye w lè l te vin fè w. Kòm e frè m ou ye, sa fè l pa t kraze w ankò wi. Kòm e frè m ou ye, m pa gen pwoblèm. Enben sa n ap fè? N ap bay. Men, m ap oblije di w sa, se Satan ki te fè l t ap kraze w devan w. Kòm e Bondye, Bondye ta fè. O, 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 se pa lèd ou lèd ankò. Sa k bò lari an la, m pa janm wè youn nan nèg yo menn. M pa konprann sa k ap pase menn. Bon, ban m eseye bay youn nan nèg yo bri mwen. Yo! Oh oh! Sa k pase menn? Depi maten m ap chache w la menn. Mesye, m pa janm wè nou. Mwen menm w ap chèche a. Depi maten m ap chache w la menn, m pa janm wè w. Sa k pase menm? Koze avè l la menn, ti fanm nan pa vle renmen avè m papa. Sa k ap pase konsa? Monchè, kòm yo di w fanm se yon èt imen ou pa ka konprann. M gen enpresyon gen de nèg m konn wè nan lari a menn gen youn m renmen ladan yo. Ki nèg? E pa de nèg sa yo m konn wè, m te wè tou dènyèman t chita bò lari an la? Egzakteman, egzakteman, e de nèg sa yo menn. Men m gen enpresyon ti wouj la l renmen wi, paske ti nwa a misye li genlè pa tèlman renmen fanm tè mesye. Ou serye? Oh oh, bon m di w monchè, ou mande si m serye menn. E m renmen ti fanm nan menn, li bèl menn. Li sanble yon arab menn.